la se fanm k ap pran souflèt nan men gason. Poukisa tifi yo pa ka al lekòl? Pou yo vin chita sou menm tab avè m pou nou pran desizyon. Poukisa tifi yo pa ka mache lib e libè lè yo sot lekòl, lè yo sot nan dlo? Fòk jenn gason san fwa ni lwa pral bare yo pou yo fè kadejak sou yo. Jodi a, mwen menm antan gason, fò n mache pou n fè pledwaye sou bagay sa a. M pral pwonmennen nan tout lari a pou m jwenn yon seri de gwoup jèn, pou n chita pou n reflechi sou dosye sa a. E pa sèl jèn, nou pral bezwen granmoun tou. Paske nou pa ka kite peyi a rete nan sitiyasyon ke l ye a. Waw Selna apa w vini m bezwen w lontan Doun Abedje Sa gen Goliath Way Nou konnen m ap chache nou depi avanyè. Sa w kite pou nou? A ou konnen Jodi a ou pa konn ki jou l ye? Non. M pa raple m. Pa raple w ditou? Non. Doun, ou pa raple w anyen jodi a? Wi. Ki jou ou sonje l ye ankò? 8 mas. Mas. O! Kòman 8 mas fè enterese w? M konnen se gason w ye. Gason pa konn si 8 mas se pou fanm li la. Selna, ki gason w ap pale? Gason k nan ba nivo oubyen gason k nan wo nivo yo? Ah! Pa gen ni gason anwo, ni gason anba. Gason k anwo di rele nan ki nan wo nivo yo, yo peze fanm pi plis pase sa k nan ba nivo a yo. Ah Selna, ou gen rezon, si w ap chèche moun k ap vyole dwa fanm ak tifi, yo se prezidan, minis, senatè, depite. Ah, ou menm bliye majistra, kazèk ak asèk yo. Bon, mwen menm, m gon lòt gwoup, se pa mwen k ap di. Ah, bon bagay ki kache. Ou vle di m, menm komisè nan vyole dwa tifi ap bat fanm tou? Mande pi fò. Ah, nou malad jouk nan zo. Epi Selna, Si pou gwoup moun sa yo n site a yo ka nan vyole dwa fanm, li lè li tan pou lajistis triyonfe nan peyi Dayiti, pou yo met nèg sa yo anba kòd, pou y al pini pèn yo. Oh, pa di m e lon pyèj ou vin pran nou la a non. Poukisa m bezwen pran w nan pyèj Doun? M bezwen pran w nan pyèj Doun depi maten m ap chache w pou nou fè refleksyon, pou nou fè pledwaye sou kesyon fanm avèk tifi k ap pase mizè, epi jodi a pou w di m se nan pyèj m ap pran w. Li t ap bon si tout gason te pran menm konsyans avè w pou yo konnen nou menm fanm avèk tifi nou gen dwa nan sosyete a menm jan avè yo, konnen Ayiti a dekole. Selna, mwen m ap di n sa, jodi a, li fò nou chita ansanm sou menm tab. Fò kou nou gen dwa, paske se nou k bay lavi. Si se nou k bay lavi, fò w gen dwa pou chita sou menm tab avè m pou n pran desizyon. Paske peyi a pa ka ret konsa. L ap bon wi, si n ta pwone dwa a lavi lè fi yo fin ansent. Mesye yo ap sispann di yo fò yo avòte pou yo jete timoun nan. Ay Selna, nou pap ka fè desizyon bagay sa pou kont nou. Fò n ta jwenn yon granmoun nan mitan nou pou n diskite avè l. Men konnen byen, granmoun yo pa ap aksepte n non. Ah, ou gentan konn sa. Fanm, mare senti w. Tifi, met jip ou nan ta ou. Jenn gason, touse bwa nou. Fòk nou bay avèk granmoun nan pou nou fè bagay sa pase jodi a. L ap enpòtan, paske fòk sa fini. Vrèman. Ebyen, n ap fè yon ti deplase. Wi, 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 n ap ye. Tete, boulvès! Boulvès! Gade boulvès, mesye! Gade jan ti, ou pa konprann non kouman yo ye la, sa k pase? Ou boulvès ou la? Boulvès monchè m ap di w bagay. Devan w ap tounen dèyè kay. Pa gen anyen nan zòn nan la. Kòman sa, kòman, oh, eskize wi, kòman nou ye non mesye? Wi. Non, eh, boulvès mwen ba ou fè la, m pa dakò. Apa w ba mesye lanmen, w pa ba medam yo lanmen. Non. Gade, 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 paske m konnen fanm pa gen otorite devan m non mwen menm. Ah, boulvès, jodi a sa n ap fè la? N ap fè yon refleksyon sou bèt dosye sa. Bon, m wè nou la, m wè nou an gwoup, m pa konprann non sa k pase, kouman nou ye konsa? Pè Boulvès, ban m di w non, pou jan m wè dwa fanm ak tifi ap pase anba pye moun ak otorite nan peyi sa, se bagay tèt chaje wi pè a. Kisa? Dwa fanm ak tifi? Vrèman. Kòman dwa fanm ak tifi a? Nou pa konnen fanm ak tifi se toujou te bagay gason te primen Oh! Boulvès! Ebyen se sa wi. Nan bouch ou bagay sa soti. A boulvès, m di w bagay. Depi jodi a, m ap kòmanse di w sa. Ou wè sa n ap fè la nou menm? N ap fè pledwaye pou n ka retire fanm yo nan sistèm sa a. Fanm ap pran kout baton nan men gason, n pa dakò. Fò tifi yo al lekòl pou yo rive chita sou menm tab avè m. Lè sa a, n ap gen yon peyi k ap byen mache. E kite m di w bagay. Ou wè lakay pa m, chen pa manje lay. Tande frè! Oh! Boulvès! Men boulvès! M oblije di boulvès, ou pa moun non, pou yo bay respè. M pa oblije met pè devan non w ankò. Apa w ap trete fanm ki se poto mitan anndan kay tankou chyen? Oh! Tonton Boulvès! Ou pa konn sa w di a, menm si w endikape, e fanm wi k manman. E sa k fè w pèdi yon bò a? Non Boulvès, pa di sa! Non Boulvès, pa di sa! Nou gon mòd depi moun nan andikape, yo se fanm nou minimize yo. Ou menm ki la, ou pa konn si w pap mouri, ou pa anvan w mouri, ou pap domaje. Menm lè w nan sèkèy la, si nèg ou mal pote w tonbe, pwèt ou ka kase. Tande l te tonbe, l te tonbe nan sèkèy. M pa bezwen konnen, m pa bezwen konnen Boulvès. Jan m wè a la, Boulvès pa moun non pou n ta kanpe pale avè l. Nòmal, nòmal, fò nou vin deplase kite Boulvès la. Non, nou poko deplase. Mo a Boulvès yon ti jan ba. Bon, e ti m di moral mwen ba wi. Wi Boulvès, si te moral ou ba. M pa poze w kesyon Boulvès. Mwen pale w pa ban kout baton. Boulvès, pè Boulvès, m gen respè pou w pè Boulvès. Sèl nan pale w pa di l anyen. Mesye sa w pale w pa di anyen. Mwen menm m pale w pa di anyen. Poukisa kan tifi a pale a ou enpoze pou ba l kou? Se paske w konnen tifi pa gen dwa. Depi jodi a fò tifi yo kòmanse gen dwa nan sosyete a. Mwen menm lakay mwen depi m ap pale tifi se chache kote w mete w mwen kò w. Boulvès ban m di w bagay. Ou wè sot lakay ou. Fanm ki se poto mitan nan fwaye. Yo nan ti pa. Yo nan òganizasyon, yo nan mityèl solidarite, yo gen lajan nan pòch yo. Lè w tande medam sa yo al nan mache boulvès, lè yo retounen lakay la, anpil bagay fèt, bèl bagay. Men ou menm, ou mèt fè fe, anndan valiz ou a gen kèk grenn magi ladan. E nan mache m soti la, e nan mache m soti gade. Se epis mwen m sot achte bagay magi m yo wi bagay ou wè lakay pa m gade ou wè lakay pa mwen menm gade kle biwo a se nan menm li ye si m pa bay si m met chòchòt la nan dife m poko vini e desann li tann mwen vini. Ebyen pè Boulvès nan bagay sa wap mouri toutotan ou pa ba yo grenn lay pou manje fèt pa gen manje kap fèt nan kay la ebyen lè w vini e sa fè w mèg leta w ye a ahan ebyen map di w frè pè Boulvès jodi a map di w sa. M ap di w sa, nou menm, pledwaye sa n ap fè a, fòk nou fè l yon fason pou yo konn dwa medam yo. Lè yo konn dwa timoun yo, lè timoun yo al lekòl, yo vin rive yon kote, yo gen kapasite, lè yo vin mande djòb nan biwo, pou yo pa di yo, fòk yo valide CV yo. M tande w di yon bagay la, m ta renmen konn sa l ye, m tande w di m pledwaye bagay, sesi se lòt. Bon, kouman pledwaye a menm? Sa k pledwaye a menm? Pledwaye sa n ap fè la, pou yo respekte dwa medam yo. Valide CV a. Lè m di w valide CV a menn, se pou chache pou chache konn sa k valide CV a. Se sa k fè la m pa konn sa yo non, m tande valide CV bagay. Enben, se nòmal. M konnen kou w ap kouri dèyè fanm, w ap kouri dèyè tifi. Ah, pè Boulvès. Ou pa konn sa k valide CV a? Non, si m te konnen l m pa t ap manke. E sa k fè w nan nivo sa? Enben bòs kanson fè. Eksplike pè Boulvès sa k valide CV a. Pè Boulvès pral eksplike w sa k valide CV a. Ok, ok. W ap swiv mwen? Wi, pa gen pwoblèm, m avè w. Pè Boulvès jodi a se direktè m ye. M ap resevwa moun nan biwo m. Swiv mwen byen wi Pè Boulvès. Pa gen pwoblèm, m avè w. Bonjou demwazèl, kòman w ye? Kòman m ka ede w demwazèl? M vin depoze CV m. Pou djòb ou bezwen? Wi. Ou sipoze w ka fè djòb sa? Ebyen. Ebyen chita non demwazèl. Mèsi. M wè CV w la yo, yo bon se vrèman demwazèl. Men si ta bon kondisyon pou moun rantre nan djòb la. Kòman? Ou se yon gwo ti demwazèl. W ap senpleman antann ou avè m, m valide CV a pou ou, e lè m fin valide CV a pou ou, epi w tou nan djòb depi jodi a. Ebyen ok Dirèk, pa gen pwoblèm. Ou gentan pa gen pwoblèm? Ebyen si w pa gen pwoblèm, depi jodi a w nan djòb wi. Wè, ou, pou mwen menm, ou mèt ale, demen maten w ap retounen nan biwo a. Si w vini ou pa jwenn mwen, ou mèt chita sou chèz pa m nan. Paske se voye pa l valide. Ou konnen ou wè bèl machin ki sou lakwa? Wi. E ladann n ap sòti. Epi nou fè ti flannen, depi nou fin fè ti flannen an, aprè sela, ou se ou ki valide. Ebyen ok, mèsi m pa prese non. Pa gen pwoblèm, ti cheri m. Dakò, mèsi. Sa son bèl ti, bèl ti bèl wi. Wi, wi. K ap rantre nan biwo a. Swiv li, swiv li, swiv li. Wi. Bonjou mesye. Bonjou. Kòman w ye? Mwen trè byen. Kisa w bezwen fè pou ou? M pase deyò a m wè avi de rekritman. M te pase depoze CV m nan biwo a. Ou ka chita, demwazèl. Mèsi. Wi, demwazèl, mwen CV w la, ou gen nan plizyè biwo ke w pase deja kòm sekretè, sè vrè. Men isit la, nou gen kondisyon ke nou resevwa moun nan biwo nou. Ki kondisyon l ye? Kondisyon an, se senpleman ou kreye yon mwayen pou m valide CV a pou ou. Lè m fin valide CV a pou ou, epi ou nan travay. Valide CV? Yes. Men nan biwo m travay deja yo. Nan enstitisyon. Ebyen sa fè w pa ka ret nan biwo a si w pa ka dakò pou yo aksepte valide CV w, ou pap ka ret travay. Nou se de granmoun. Ann pale pi klè. Demwazèl, djòb ou bezwen oubyen travay ou bezwen? Djòb m bezwen. E si w bezwen djòb, e gwo timoun kon yo ou pa ka pa konprann sa m di w. W ap pale m de valide CV, m w ap pale langaj kòde. Epi w di m ou bezwen m kouche avè w? Se nòmal, se nòmal, e se sa k fè w vin pou w ka jwenn djòb la pi w Bon. Valè mizè m pase pou m al lekòl san manje. Paran m se eskwad yo vann pou yo fè m rive la a, pou w di m pou m vin dè djòb e kouche pou kouche malgre m gen konpetans. Fransè w ap pale oubyen anglè w ap pale oubyen espanyòl w ap pale? M pa ka konprann sa w di a. Demwazèl men se bon. Kreyòl m pale. Ou pa ka mande m. M te pran w pou moun wi. Lè m ap rantre la m wè w chita ak kòl ou. M te pran w pou moun. M konnen t on moun ou te ye wi. E ak on sanzave w te ye. M resi jwenn yon moun ki vin derespekte m li biwo la. Se pa mwen. Kale w vin kale m nan biwo m nan demwazèl. Ou wè si m lave men m nan vizaj ou, w ap detenn sou mwen. Sa w pwopoze m nan m ap fè l. Ou wè m sanble moun n abitye pran mete yo. Ay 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 ay! Gen pi bon pase w ki tonbe nan sitiyasyon an. E pa ou menm sèlman. Ay! Petèt lamizè mete yo tèt anba. Yo oblije vann dinyite yo paske yo pa konn dwa yo. Men si mwen menm m ka al lekòl pou m rive la, m p ap ka vann kò m pou m jwenn yon djòb. Ou pa gen san goud nan pòch ou, w ap vin pale w gen diyite. Wi, m gen dignite m. Dignite m plis ke. E pa fanm ou ye? Sa k te rete ladan l? Kòman e pa fanm m ye a? Ou konn fanm, depi l vin nan biwo a fòk CV l valide pou l ka vin djòb la, ou pa konn sa? Enben jodi a sa ap fini. Sa ap fini jodi a. Depi jodi a nan biwo sa, sa ap fini jis rive nan bout Ayiti. Sa ap fini. Sa k ap fè l fini an menm? M ap vin ba w lapolis. Ayayay, bon, lapolis ap vin. Kote lapolis ap vin ak chèf la ap vin ban m? Ou pa gon fyèf nan may ou, m ka bay lapolis la 50 mil goud, epi lapolis la tonbe dakò avè m. Epi ou k ap pase anba wi. Wi, m konnen nan lapolis la gen sa vre, nan leta gen sa vre. Men gon grenn ki bon, ou mèt ret tann mwen. Gen ministè fanm, gen ministè kondisyon feminin, m ap mennen yo, w ap ret tann, ou mèt ret tann, m ap vin ba w. E pa nan biwo pa m nan. W ap gentan konnen, ou mèt ret tann mwen. Ale, m ap tann ou. Pè Boulvès, ou konprann mwen? A, bon! Ou konprann? Mezanmi konpè, mèsi anpil. Ok, ok, Pè Boulvès, ok. E sa m vle dakò avè w. Yes. M p ap ba w manti nan pwoblèm sa m rive ladan wi. Ay! M kontan ou rive ladan, Pè Boulvès. Sa k rive la, li rive m. M gen de ti medam. Sa vle di, m pote bannann sou tèt mwen pou m al vann pou m bay timoun nan yo konesans. Menm ke mwen menm m pa tèlman bagay avèk manman an la. Men gen defwa m konn rive nan mache a e mwen ki chita ap vann yo. Yo pa zanmi m non, men sa vle di m peye lekòl la paske m konnen yon jou yo te ka vin yon bagay. Vwala, vwala. Kanmenm vre, timoun nan yo vin bagay. Men yo gen bèl ti kò, bèl ti chay. Bèl ti chay, bèl ti hen, hen, hen. Ti dèyè yo byen kanpe. Yes, yes. Kounye a la, yon lè yo pale ak manman, yo di manman yo pral dè djòb. Men mwen menm m ap tande. Men yo pa pale avè m. E poutan vre y ale. Men jan m wè yo vini rapid la, Y ap pale a manman yo, di manman yo jwenn djòb la. Sa k demoutre m la? Timoun nan yo genlè se CV yo k valide, sa vle di yo jwenn plizyè djòb wi. Ayayay! M kontan ke w konprann sa, Pè Boulvès. M kontan ke w konprann sa. Sèl lò paran yo ka di Pè Boulvès. Jan m wè la, Boulvès te kontante l lè timoun yo ap pot lajan antre nan kay la. Men l pa t janm konnen ki malè k dèyè yo. Enben, Pè Boulvès, ou bliye si kout manchèt nan dlo pa gen mak? Non, m konnen l pa t gen mak. Pi bèl pwoblèm ki rive a, yo gon gwo bagay m wè yo vin avè l sou kou yon moso planch. M wè y ap rele tablèt wi. Ayayay, sa rele tablèt. E pa tablèt ou konn manje a? Non, paske m konn foure l anndan pen wi. Ayayay, sa rele tablèt. Se ladann y ap fin, yo vini. Kounye a, depi yo vin gen mwayen, yo vini avèk tablèt lakay la. Men antouka, Pè Boulvès, e sa k fè m ap di w ke Si ou te fè edikasyon pitit ou a yo, yo pa ta pral pran sa yo. Pè Boulvès, sa w konprann la a? Èske w vle vin jwenn nou nan sitiyasyon n ye a la? Mwen menm frè m, si w wè la tout bagay, tout mès m te gen la bagay wè sa se bagay epis li ye. Si madanm mwen te la, M tap tou bay yo. Ya! Trè byen Pè Boulvès. Pase kounya la m kite afè bagay sa yo wi pase defo a m kite l wi. Ou kite defo a? Ayayay! E sa m te vle w fè a Pè Boulvès? Ebyen si w kite defo a Pè Boulvès, ebyen jodi a ou vle konvèti? Wi e pou se pou fanm avèk tifi a yo gen kapasite yo pou yo travay wi. Pè Boulvès, m ba w kenbe sa. Wi, sa se pou fanm ak tifi gen dwa nan sosyete a. Ayayay! Epi li lè li tan! Pou fanm ak tifi gen dwa. Gen dwa nan peyi a. Li lè li tan! Pou fanm gen otonomi nan men l. Li lè li tan! Pou gason sispann bat fanm. Li lè li tan! Pou tout tifi al lekòl. Li lè li tan! A wi! Li lè li tan! Pou n sispann vyole tifi yo. Li lè li tan! Pou lè fi yo al nan biwo y al mande travay, pou yo sispann di yo pou yo valide CV yo. Li lè li tan, si m nan dyòb lan, pou m ret ladan l, m oblije avèk direktè travay la. Li lè li tan pou tifi yo jwenn sekirite, jwenn libète yo pou yo viv menm jan avèk tout ti gason. Li lè, li tan. Sè frè, li lè li tan. Jodi a, nou pral fè pledwaye nan lari a. Nou pral soti pou n di li lè li tan pou tout bagay sa yo respekte, pou ti medam yo gen tout dwa yo. Pè Boulvès, èske w prè pou w al avè nou? M pa gen pwoblèm, depi jodi a m avè nou, m pa gen pwoblèm. Tout bagay sa yo m p ap sispann kite yo wi. Haa! Si w sispann kite yo, Pè Boulvès, Ou konn sa ou vle, men sa n ap fè. N ap pran lari Pè Boulvès, nan tout lari, nan tout biwo piblik, nan tout biwo prive. Nou pral afiche sa yo. N ap pase nan radyo, n ap pase nan televizyon pou n fè bagay sa pase, pou dwa fanm yo ka rive respekte. Ah, gon kote wi. Ou bliye di n prale. Ki kote, ki kote? Sou rezo sosyal yo. Trè byen, se sa menm. Paske, timoun kounye a yo, yo pa tande radyo ankò, men yo rete sou entènèt. Si n pa pase la, kòman y ap fè konnen tifi ak men ak pou yo respekte dwa yo? Non, yo p ap konnen. Fò n pase sou yo tou. N ap pase sou yo. Ebyen tande, tande, nou pral pase sou yo. Sispann pase dwa fanm yo anba pye. Pou dwa tifi ak fanm yo sispann vyole. Si yo vle lajan e dwa yo vin respekte, se lè sa peyi nou pral byen mache. Ou kite yo wi. Si yo vle chita sou menm tab pou n pran desizyon, se lè sa Ayiti pral dekole. Se lè sa Lagrandans pral dekole. Si n vle chita sou menm tab pou n pran desizyon, Se lè sa Jeremi pral dekole. Se lè sa seksyon yo pral dekole. Si n vle chita sou menm tab pou n pran desizyon, se lè sa seksyon yo pral dekole. Wi.